M pa konnen si w dòmi sou moso katon, men m rete pèswade ke sa w pase pa ka anpeche w rive. Kote w pwale a, w pwale. Si w pa devye, si w pa fè la, e pa ebranle lè m ap ba w move tretman. Paske gen nèg k ap pale nan mikwo, li menm panse se sèl li menm k ap pale nan mikwo, li pa konnen mikwo a, misyon mikwo a, se pou l pase de men a la men. Li pa konn sa. Okontrè menm lè l fin preche oubyen fin di sa l ap di a, l anvi foure l nan pòch li. Kite mikwo a kote l ye a, kite l nan plas li, kite l sou pye li, pou ke lè chèn imèn nan ap pase, jodi a se ou, demen se mwen, aprè se yon lòt. Paske nou fè sa, sa ki rete nan tèt nou, legliz c'est une institution kote yo prepare moun, kote yo fòme moun. E m te di le Seigneur merci deske l te ban m les deux images de l'église, une église institutionnelle, une église entreprise. Antrepriz la, yo pa chanje mikwo. Antrepriz la, yon sèl nèg chèf rache koupe. Men enstitisyonèl la, yo fè dèzòm. Yo prepare dèzòm, kòm apot Pòl te di Timote, ce que vous avez entendu de moi et en présence de beaucoup de témoins, confiez-le à des hommes fidèles qui soient capables de l'enseigner ainsi à d'autres. M te rive Monreyal, m te gen yon pastè ki te entwodui m nan biwo l. Li di m, Sèvitè, ou vin isi avèk yon gras, nou p ap kite w al avè l. Men 7 mesye sa yo, se nan men yo m panse legliz la va tonbe demen lè m pa kapab. Ke w fè sa w vle, ou mèt vire kò w tankou vèmisèl nan soup, gon lè w p ap kapab. Ou mèt te santi gade, ou anvi fè vigè, al fè ti kouri lematen. Ou prale, frè m, ou prale. Paske misyon ou prale. Lè cheve w kòmanse blan, nwasi yo, alilin, ou prale, frè m, ou prale. Ou prale. Paske konsepsyon an menm, mesye, antann nou, konsepsyon an se vini, fè yon ti rete, apre sa, menm si w fè rezistans, menm si w bwè remèd, ou bwè rasin, ou prale, ou prale, frè m, ou prale. Okontrè, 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 li ta pi bèl ou ale alamyab. San bouskilad, san britalite, nan fè rezistans, nan pa vle ale, nan ap bare moun, ap ba moun baryè, ba moun anpechman, chire anvlòp moun, met pitit ou nan plas moun pou ta bay plas la, se pitit ou mete, ou pwale, e nou tout nèt pwale. Nou tout pwale. Mwen m konnen m pwale mwen menm. M pwale mwen menm. Paske misyon m se pou m ale. Pawòl Bondye di nou se pèleren e vwayajè. Nou pa vin pou n rete. Fòk nou ale, fòk nou ale. Yon jou na kite vye tè peche sa. Na chita ak Sovè nou nan bèl Jerizalèm. Yon jou na kite vye tè peche sa. Na chita ak Sovè nou nan bèl Jerizalèm. Nou prale, frè m. Si w te dakò pou w vini. Ou dakò pou fon ti rete pou manje 2 ti grenn diri. Men lè klòch la sonnen nou prale a, poukisa w ap fè tout rezistans? Anvi goumen, mande batay, leve granm maten, met ti pantalon sere, al fè ti kouri. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou prale frè. Ou mèt gen kay, gen bèl kay, bèl gazon, gen kont an bank, al fè tiraj. Ou prale, frè, ou prale, ou prale. Le Seyè, hein, nan randevou l gen avè nou, li pa t vin ba okenn moun stati pou l rete endefiniman. Jamè. Li te toujou di nou, n'oublie pas que nous sommes des pèlerins et voyageurs sur la terre. E se pou w travay nan sa. Ou wè militè, lè nèg la militè, li yon kote, li toujou gen nan tèt li y ap transfere l. E l pa ka kote l chita pou l al kwaze pye l. E l pa ka bati twòp gwo kay tou, paske li de pasaj. Enben se konsa nou menm tou, nou de pasaj, mesye. Menm lè w ta wè w gen sesi, w gen avwa, ou chita kot gran zòm, reyinyon agoch adwat, ou prale frè m. Gade, lè m kanpe anfas konsil la, e konsil jeneral lè l fin pale, li di, Mesye Telor, je vous donne ma carte spéciale. Li ban m kat espesyal li. Ou wè m gen bous la nan pòch mwen la, Kat konsil jeneral la nan pòch mwen. Yo rele misye Mike O'Connor. Kat la nan pòch mwen. E misye di m lè m ap al anbasad la, men nan ki baryè pou m pase. Sa vle di, en marchant avec Dieu, e mèt la ka kenbe men w, e li ka lwen avè w. Men malerezman, ce passage que je viens de lire, li di de pawòl ke lè m ap sou li yo pwen pa pwen, m prèske pa wè yo. Paske lòm nan varye, lòm nan gen yon varyant, lòm nan gen yon vizyon. Pa egzanp, ou te gen yon vye frè la, n ap lapriyè ansanm, nou pral nan jèn ansanm la. Depi l jwenn yon ti dyòb, li kanpe sou ou. Yon ti dyòb, poutèt l ap touche, poutèt li ka di l vin achte, poutèt bagay sa a, e l achte l se pou li, epi ou menm ki te konn ap lapriyè avè l, ou menm ki te konn konpayon jenou l, ou gade l pa gen menm bonjou avè w ankò. Ou konn al lakay li sèt fwa ou pa ka wè l. Gade, m gen libète nan levanjil sa m ap preche a. M asiste anpil gwo seremoni. Seremoni dòdinasyon, seremoni de gradyasyon, seremoni de dedikas, seremoni de kolasyon de diplòm, m abitye asiste anpil gwo seremoni. Gen de lè, lè m al nan dedikas, sitou si se yon tanp y ap dedikase, e yo ban m lapawòl kòm mesaje de sikonstans, m konn toujou mande pastè a, m wè yon bèl tanp, yon mayifik tanp, an penti, an achitekti, an koulè, bèl bagay. Men ou ka ban m yon biyografi de tanp la? Kòman nou te kòmanse? Paske gen yon pwoblèm la a. Pwoblèm ki poze, m pa konn si nan konsepsyon lòm an jeneral, men nan konsepsyon ayisyèn nan, li pa souvan a nèg nou kòmanse a pou nou fin avè l. Gen de tanp, nèg ki te kòmanse avè w la, pandje akòdeyon nan do al priye de mezon an mezon an. Imedyat tanp la kòmanse ap swiv kanal de mayifisans. Nou leve diskisyon avè l. Epi nou toujou ap veye kote l fè yon erè pou nou sanksyone l, pou bagay la ka ret pou nou. Mwen menm antanke jounalis dans le Seigneur, m te toujou entèvyouve des grands hommes. Sa n ap fè a pou nou eksplike m, ni ban m yon biyografi, kòman n te kòmanse? Kote nèg nou te kòmanse ansanm nan, kote li? Èske l la? Ou ta di li malad, ou ta di m li enfim, ou ta di m li domaje, men li gen pitit, li gen reprezantan. Kote yo? Si n ap fè levanjil, an nou fè l. Si n ap fè moun grimas, an nou fè moun grimas. Paske m gen Labib nan men m, mwen menm. M pa konn si n apral envante yon lòt liv. Men Labib, le livre des livres, livre saint céleste livre, katalòg Bib la ye a, sa l eksplike a, se sa k fè m kenbe levanjil la toujou, paske m gen mwayen la pou m ta devye. M gen mwayen pou m ta devye. M gen kote pou m rete. E m ka foure men m nan pòch. E m ka mete soulye ki reprezantab pa rapò a ki tip de kostim m mete. Se tout sa yo ki chanje moun. M genyen yo. Veyikil pou m ta woule, m genyen. M gen non sèlman veyikil, m gen chofè. E m gen diferan chofè. Sa yo m ta varye. Men Bib la, nou rete esklav Bib la. Sa Bib la di nou an. Otreman di, an nou pran yon lòt liv. Paske la Bib se la parole de Dieu. La Bible c'est le livre des livres. Si nou dakò l, Konstanten an 313, li te chanje la Bib. Li te enprime 50 liv e ki te gen ògàn de l'empire. E dezòmè, la parole de Dieu pa t ofisyèl ankò, se la parole de l'empereur ki te fè sirfas. Si nou pa vle Bib, nou pa vle Bib. Men si nou vle Bib, que la Bible reste et demeure le livre des livres, la parole de Dieu. A sipoze yon predikatè ta vin di, li di yon pawòl ki pa al nan tanperaman nou, an nou verifye l nan katalòg la. Paske mwen menm, an 93, le Seyè ban m yon revelasyon, li di m si m vin preche yon kote, epi pawòl la m ta di a, li ta fè moun mal, e m ta mal entèprete l, vin mande moun yo ki kote ou wè m fè erè a. Epi chita avè m, souliye erè m fè a, swa n anrejistre l, oubyen swa nou kopye l, epi mande m, pèswade m menm pou m vin eskize asanble a, paske m te lage yon fatra nan asanble a. Se la m ye wi mwen menm. Paske m jwenn anpil nèg sou wout la la a k ap fè lago kache avèk mwen, ki pa envite m, ki fèmen pòt legliz yo. Men yo pa ka repwoche m de sa m te fè ki mal non. E m ba yo pèmisyon pou vin chita avè m anfas. E si yo onèt a tèt pa yo, vin nou chita nan piblik, nan laj konsansis, epi souliye de pwen ke evanjelis Telor mal entèprete. Kòm li pa t etidye, kòm li pa t etidye nan seminè, li pa yon etidyan finisan, li ka fè kèk erè. M mande pou nou souliye, e m mande direktè legliz sa a, chèf legliz sa a m ladann nan, legliz Betani an, e si yo ta tande nan pawòl mwen, paske lè yon vag pawòl ap tonbe, nou pa regle yo, nou pa mezire yo, y ap tonbe kòm yon semè ki sòti pou seme. Nou ta estime ke m di yon pawòl ki pa bon. Mesye komite legliz la, mesye konsèy yo, mesye komite 40 jou a, souliye tou sa m di. Epi nou mèt konvoke m. M ap sot Pòtoprens, m ap vini. E m ap vin chita avèk nou la, konsansis, epi m di mwen, daprè entèpretasyon biblik la, daprè jan vèsè a di a, jan m tande sou a, se pa konsa l ye. Epi pwouve li, m ap vin eskize asanble a. Paske m pa la pou m jete fatra au sein du peuple de Dieu, men m la pou m eklèsi, m la pou m ilimine, se ma vision. Se la, anpil nèg ki kont mwen, sa k fè jwa kè m, anpil nèg ki kont mwen ki pa vle wè m, vi yo pa dwat. Lè al fete pay lavi yo, yo jwenn kwochèt, yo jwenn lonbraj, yo jwenn yo gen fanm, yo plase. Apre sa, m t ap gen yon tristès wi. On bann nèg leve kont mwen, lonmen non m, pale, si sa la pran non m kòm sijè konvèsasyon, fè lago kache, fèmen pòt legliz. Sa t ap fè m tris wi. Men lè m al swiv ekip nèg ki kont mwen yo, yo pa gen yon bon temwayaj. Yo ba yo lajan ba moun, yo pa bay li. Pandan m nan yon reyinyon, pandan m nan yon reyinyon avèk yon gwoup mesye, epi yo di men ap bay yon dirijan kòb la kounye a la, kounye a ap ba l kòb la. E sa fè l ap regle avè l. Sa valwa l pral bay sou kay li, alò yon kòb yo ba l pou l ba moun. Yo rele m menm nan telefòn, yo di m sa apati de Miami. Mwen menm, m vle dwat. M vle preche yon levanjil onèt. M vle preche yon levanjil selon jan Kris te bay li a. Il a fallu que le travail soit fait selon le modèle. Il y a un modèle. Se pa nou le premye a preche levanjil. Nous avons des témoins d'autrefois. E temwen yo tèlman deklare. Gade kisa yon temwen di. Gade kisa yon mati deklare. Mati a deklare, il semblerait que les ennemis de la vérité ont triomphé sur nous. Yon mati ki di sa. Kiyès ki di sa? Jean Hus, le compagnon de Jérôme de Prague. E lè misye ap gade, li kondane pou y al brile l. Li kondane pou yo krisifye l sou yon poto. E pa gen anyen k anpeche yo krisifye l. E l ap mache vè la krisifiksyon. Pandan l sou biche a, pandan yo mare tèt li avèk yon chèn de ren, epi misye di, Il semblerait que les ennemis de la vérité ont triomphé sur nous. E lè n ap gade vre, konpòtman dèzòm k ap trafike levanjil la, jwenn mwayen, yo kanpe, yo bare lawout. Gen de asanble ki swaf yon levanjil orijinal. Li pa ka jwenn li. Sa gen dirijan, li pa dijere predikatè sa a, li pa nan tanperaman, li pa pale pou li. On nèg konsakre, on nèg an priyè, li pa ka ranje kò pou l ap pale pou moun. On nèg ki abitye pale ak Bondye de tèt a tèt, de bouch a lorèy, Bondye ap dikte l sa pou l di. Li pa ka al kanpe pou al di bèl pawòl pou on nonm. Paske gon bann predikatè yo menm, se predikatè moun yo ye, men yo pa predikatè Kris. Paske predikatè Kris la, li vle entendre la parole audible de Dieu, epi menm pou l bay li. Men gen nèg pou l vin preche nan legliz la, yo gentan chita avè l nan direksyon an, yo gentan ba l sa pou l di, yo gentan ba l les grandes lignes sa pou l pale, yo touche plè asanble avè l. Nèg sa yo se trafikè, se demachè yo ye, y ap toujou jwenn kote pou yo preche. Men nou menm ki a l'écoute de Dieu, Bondye ap revele nou. Bondye ap di n sa pou n di. Menm si lèzòm ta kanpe an kwa, menm si lèzòm ta kraze tout CD nou gen nan radyo yo, n ap toujou preche levanjil la. E nèg yo pa vle tande laverite, yo fè reyinyon sou do nou, yo di pinga kasèt sa janm pase nan radyo sa. E nou voye di yo ke yo kraze CD nou nan radyo yo, lè yo pa la n a preche, paske yo pwale. E lèt revokasyon fèt deja, e nou wè lèt revokasyon nèg yo. Ou mèt wè yo kanpe, ap nwasi cheve yo, fè mouvman, lè yo rive, lè yo pwale, yo siyen lèt revokasyon deja. E ta onèt pou yo pliye bagay, ale, paske yo pa ka preche levanjil ankò. E nou klè. Pou levanjil la preche, nou o bou dè zonn, pou nou pale levanjil la nan tout nivo. Wi, gen nèg ki pa ka preche levanjil ankò. L a fè teyat, l a mande konbe kòb pou yo ba li, l a kenbe fwon moun pou jete moun, men l pa ka preche levanjil ankò. E nou klè. Paske lè anj lan rale epe a, li p ap tounen avè l ankò. E si jodi a nou rive nan yon sitiyasyon pou y ap vòlè miksè legliz, y ap vòlè dèlko legliz, se yon tristès. Pou Bondye pa ka veye yon dèlko k pa l. Mesye, an nou antann nou, vòlè yon miksè legliz. Lè legliz lage, pou nou jwenn yon moun ap pran tout flè sa yo, pral sere yo. Yo pa ka ret la. Wè la surveillance de Dieu. E si nou onèt, mesye, se pou nou wè Bondye lage n nan travay la. Kòman ou konprann ou antre anndan yon legliz, y anchene w palè, kadnase w palè, anndan yon legliz. Kot Bondye, kot mèt legliz la? Mesye, Bondye lage nou. Bondye ba nou do, mesye, mesye komite, mesye dyak, an nou chita nan yon konsansis jeneral, ke tout nèg konprann ke Bondye ba nou do. Yo pa ka vòlè miksè legliz, mesye. Miksè e pou Bondye li ye. Pou Bondye pa ka veye afè l. Kòm pa gen nèg ki vle di anyen, se menm peryòd Asyeris la, lè Mebikan fin di, wa Asyeris, Larèn Vasti fè yon aksyon malonèt e l avili anpir la. E nou deklare ke si ou lese sa san w pa sanksyone l, san w pa pini l, tout fanm pral fè sa yo vle lakay li. Epi Memikan chita. Men li panse ap gen yon swivi. Li panse ap gen yon nèg ki bakòp li. Li panse ap jwenn yon nèg diyite. Gen nèg tan pou l di yon pawòl nan yon reyinyon, li pito dòmi. Sa gen li pa vle ofanse pastè a, se yon djòb yo ba li, se yon fyète pou l chita sou chè. Li pa t swete sa, li pa t espere sa, se yon sezi li ye. E lè Memikan wè l pa gen dèzòm valab k ap ale, misye leve men n ankò, li reziye l. Fò n jwenn dèzòm wi. Fò n gen dè reprezantan wi. Pandan w wè m ap preche la, m pa pè. Menas de mò m fèt deja, antèman m chante deja mwen menm. E sa Bondye di m, Bondye di m ke m pa bezwen sote, m pral nan lè, m pral nan tan. Ke menas, menm si yo ban m pwazon, m p ap mouri. Menm si antre yo la, yo ta pase yon kabare la, fè yon jan la nan cups yo, fè yon jan la nan tas yo. Non! Ma vie c'est contrôlé. M prale wi nan lè. E fò m benefisye bèl pawòl sa a. Puisqu'il a plu à notre Seigneur de rappeler à lui l'âme de son serviteur, nous déposons ce vieux corps mortel de terre à la terre, de poussière à la poussière, au centre des cendres. Men se pou nou ti konbinezon nèg pa dèyè ap vin pase. Non, yo pa kapab. E nou chita, nou se anvwaye de Dye. Bondye komisyone nou, Bondye di nou l avè nou. Pandan nou dòmi, nou wè menas yo, li fè nou wè ènmi nou yo menm klè. Gon lè Bondye ap montre m yon ènmi k ap pase devan lakay mwen. E mèt la mande m, pa kite l antre lakay mwen, al resevwa l a la baryè. E m al resevwa, Bondye k montre m sa. Ou pa ka sèvitè Bondye, Bondye lage w, Bondye livre w ba mechan. Ou pwale frè m, men nan lè, nan tan. E m pèswade ke les cheveux de ma tête sont comptés. Sa fè m pa pè, m kite kay mwen, m ap preche levanjil, m al nan kan ènmi an menm. M al nan kan ènmi an, li fè reyaksyon, m t ap priye yon kote la avèk yon pèp, pèp la kouche atè a. Pandan pèp la kouche atè a, nan sat la, pèp la kouche kòm la vallée des ossements desséchés. Epi gon dirijan, l santi priyè a, pèp la ap beni nan priyè a, pèp la ap naje nan oseyan an, li te chita atè, epi l desann, li vin monte sou chè a. E pandan m sou chè a, misye ban m de kout pye pou m sispann lapriyè. Men priyè a pa bon pou li. Se sou trafik li kanpe, se pa nèg trafik yo sa. Se pa nèg k ap vin fè antre peye nan legliz. Men yo pa fè antre peye nan legliz, legliz pa sal teyat. Al fè antre peye nan oditoryòm. Men legliz rete la maison de Dieu, la maison des saints, la maison de prière. E Jezi te di mesye yo, la maison de mon père sera appelée une maison de prière, mais vous, vous en faites une caverne de voleurs. N ap preche levanjil e nou manje nan men nenpòt moun. M pa pral nan lojik, a m pa manje nan men yo non. Mechan, lè l ap egzèse aksyon de mechanste li, ti pa manje nan men l, pa ka fè l pa venk ou, paske antre yo la, ou pa ka distenge ki moun ki pa vle wè w. Gen nèg k ap ri avè w ki pa vle wè w. Gen nèg k ap ba w akolad ki pa vle wè w. Gen nèg k ap kriye avè w, se grimas l ap fè w. E si se pa Bondye ki detekte ènmi yo, ou p ap ka konnen yo, paske lèzènmi pa sèlman nonbre, men son miltip. Ebyen nou menm n ap preche levanjil la, nou toupatou, nou kite kay nou. Tankou nan pwogram sa la, m kite kay mwen pou 6 semèn. 6 semèn. 1 mwa edmi. M ap fin preche la, lendi, m pral Provo. M gen enpresyon Provo ap tande sa m ap di la, m pral Provo. E m pral preche nan legliz Metodis Wesleyèn. Lè m sot nan legliz Metodis Wesleyèn, m pral Grann Tòk. Lè m soti yon pelerinaj de 6 semèn. Se lè w pa dwat, lè w pa tout antye, ou nan pale nan bwat alimèt, pale klè. Epi yo bay li nan radyo tou. Yo vilgarize kwazad la. Enn ap mache, mesye. E nou p ap mache nan sa, de ti aktivite, mache avèk ti anvlòp nan valiz, eksplike n gen pwoblèm. Non, Bondye konsole m. Se pa nèg k ap mande charite yo sa. Se pa nèg ki gen kwiy nan men yo sa. Se pa nèg k ap vin mande sou do pèp, epi lè yo vini menm yon kòl pèp la pa ka jwenn nan sa. Se pa sa. Se pa nèg y ap ba yo sinistre pou pèp la, e yo menm y ap vann ni. Yo wè y ap vann nan mache. Non. Nou onèt. Nou preche yon levanjil onèt. Paske si m pa ta preche levanjil onèt, m ta rantre nan kaje malonèt sa, mèt la ap bay yon gwo zoklo nan tèt mwen, paske l konsole m. Mèt la konsole m nan tout nivo. M te jwenn papa m a yon vye bisiklèt pou jous li mouri, li mouri a vye bisiklèt la. E mwen menm Bondye beni m tèlman m gen 5 machin. M gen 5 chofè, chak machin gen yon chofè. M konn poko menm leve nan kabann, chofè m gentan kòl li nan kou l, l ap tann kilè m ap soti. Yon bagay konsa mesye, ou preche levanjil la onèt. Gen de jès Bondye fè avè w, se pou w onèt wi. Gen de kote Bondye pran w, lè w ap gade nan ki fanmi w pran nesans, epi w ap gade ou menm sa. Non monchè leve men w. Menm si tout nèg pa leve tèt Bondye men ou menm. Paske li pran w, li pran w apa. Li pran w, li pran w, li pran w. Lè m ap gade les condisciples de classe, des hommes ki te leve nan menm katye avè m. Sa lavi a fè yo. M gen rezon pou m preche onèt. M gen enpresyon pou m pa klase dans les rangs des ratés. Se pou m preche levanjil la onèt. M gen de kote ki pa vle wè m, ki pa vle m vin preche. Si Letènèl te ban m pèmisyon devan rekreyasyon, m t ap vin nan asanble a, m chita chita m wi. Menm si m pa predikatè, men m t ap yon frè levanjil. Paske m pa kwè yo ta ka mete m deyò kòm frè levanjil. Men mèt la pran tan yo nan men m, li sere boulon m, li pa ban m libète. Li pa, mèt la pa kite m al nan rekreyasyon. Si m gen chans al nan rekreyasyon, gen legliz ou mèt wè m pa t preche ladan yo, men m t ap vin chita nan asanble a. M t ap antre epi vin chita kòm frè levanjil, pa vre? M gen dwa pa predikatè, men m se yon frè levanjil, pa vre? Yon frè levanjil, vin chita, e vin fè wè m. Men mèt la pa ban m pèmisyon sa yo. M bloke tout tan m yo bloke, tan m yo mezire. Men otreman di, m ta pral chita epi pou yo wè m. M t al preche nan legliz. Pandan m al preche nan legliz, se nan Dèlma 24. Epi depi m ap parèt nan pòt legliz la, m te gen yon katriyèm dimanch nan legliz la. Epi lè m ap parèt, epi m wè yon konsèy blan sou chè a. E chèf misyon yo vini. Epi nan kè m, m di, Enben, jodi a la, m p ap gen chans di anyen paske chèf misyon vini, li tou nòmal ke plas la pou yo. Epi m antre, epi m al salye pastè a. Pastè a di, Sèvitè, bon, ou wè m gen etranje la, m ap mande w prete katriyèm dimanch la. M di, m te gentan santi sa wi, pastè. M te gentan santi sa. Epi m al ajenou, m al lapriyè. Pandan m ajenou m ap lapriyè a, la voix de Dieu di prezidan misyon an, men predikatè a, tande. Men predikatè a ajenou. Nèg ki gen pou delivre mesaj la maten an, men li aje. Gade! Blan di, blan rele pastè a. Di pastè, Pastè Prinès, e la voix de Dieu di m men predikatè atè a wi. E pandan misye di pawòl sa a, pandan misye di pawòl sa a, kòman sa pase? E pandan m ajenou atè a, epi menm vwa k di l men predikatè atè a, epi la voix de Dieu di m pou m preche la mission de l'évangile. Sa levanjil vin regle sou latè. Yon mo, menm si l pa nan tanperaman w, kite l di sa l ap di, li p ap bon pou ou non. E lè Bondye rele w nan pwogram ni, gen de bagay ou te fè, w ap peye sa, menm yon zoklo w ap pran. E lè Bondye rele yon moun pou l preche yon levanjil, li ba yon mesaj espesifik pou l preche, pa devye l, pa ba pèsonn plas li, kite l di sa l ap di a, paske se lesyèl ki voye l, e w ap peye Bondye sa. E gen de nèg Bondye ba l yon mesaj pou l bay, li swanye l depi nan dòmi. Se pa sou chè l kòmanse mesaj la non, li kòmanse mesaj depi lakay li. Epi pandan m ajenouye a, epi blan an di pastè a, men la voix de Dieu di m, men predikatè atè a wi. Epi la voix de Dieu di m pou m preche la mission de l'évangile. M preche levanjil la vre. Pandan m preche levanjil la, epi pastè a kanpe devan m. Pastè Katè, misye kanpe devan m, misye di, Mesye Telor, e m p ap deplase la san w pa ban m adrès ou, san w pa ban m tout kowòdone w. M di l, m regrèt enfiniman, m p ap ka ba ou l non. Di pastè a sa, l a ba ou l. Paske m pa bezwen blan, m pa bezwen prete blan pèsonn. M pa gen trafik blan, m pa chèf blan, m pa prete blan, m pa lwe blan, m pa fèmen blan. Moun konsakre pa konn pote moun kou. Moun konsakre se sou jenou n li travay. M di blan l p ap janm tande m rele l nan telefòn. Men se prezidan misyon l ye, m pa gen okenn pawòl akote avè l. M di si l bezwen gen yon pawòl avè m, jwenn a pastè legliz la. Paske moun konsakre pa konn pote moun kou. Depi yon nonm pote moun kou, konnen l gen yon pàn Bondye. Pastè a ba pastè a, a pastè parèy li, li ba l kowòdone m, li ba l tout afè m nèt. E ou konn sa pastè a fè? Pastè a rete jis an Caroline du Nord. E l ap vin Ayiti, mwen m an Florid. L al lakay mwen tou dwat. E lè m rive, lè m soti an Florid, m jwenn pastè a te pase lakay mwen avèk tout bofrè l, epi yo chak kite yon ti kòb pou mwen. E non sèlman yo chak kite yon ti kòb pou mwen, chak mwa, yo ba pastè yon ti kòb ban mwen. Pa pote moun kou. Mesye, pa pote moun kou. Jèn gason, ou gon ti gwoup lakay ou fè, pa vire nan legliz, pa betize a Bondye. Ou pa ka gon gwoup priyè lakay ou pou vin konvèti nan legliz. Ou fè moun yo pa vin legliz ankò, yo ret lakay ou. Gwoup pa ka legliz. E Bondye pa rekonèt gwoup. Bondye rekonèt legliz. E m mande nou sa, m sipliye nou pa la compassion de Dieu. Pa nan okenn gwoup ke chèf gwoup sa pa gen okenn legliz li mache. Se levanjil m ap preche w mwen menm. Se pa paske w gon pèsekisyon, w gon pwoblèm, pou tout jounen w pral lapriyè nan yon gwoup, e mèt gwoup la pa gen okenn legliz li mache. Lè w pa kwè l al fè pri sou tèt ou, lè w pa kwè l vann nou tout. Ou se chèf, ou se chèf gwoup, ret nan gwoup ou, epi kite gwoup la anba titèl legliz la. Pa al fè gwoup la endepandan, yon ti moman la, ou reyini menm dimanch. Gen de gwoup ki reyini. Gen legliz ki pa ka eksplike kòman l te pran nesans. Li tèlman pran nesans lèd. Paske ou pa ta ka sèvitè de Dye pou w te nan yon legliz ou mache, epi ou ret konsa ou fè retrè, ou ret konsa, ou fè se kil ou lakay ou, epi ti kras ti kras w ap rale moun. Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Sa w ap fè la, malonèt? Sa w ap fè la? Mwen menm sèvitè k ap pale avè w la la, m gen yon gwoup mesye ki sot Pòtoprens vin chèche m Gonayiv. Nèg ki vin chache m, nèg ki leve tèt mwen, nèg ki ban m ankadreman, men poutèt yo chire yon legliz, m pa pran pa avè yo. Gwo lè m al lakay yo, m gen relasyon imèn avè yo, men m pa gen relasyon evanjelik. E depi yon nonm chire yon legliz, depi yon nonm fann yon legliz, depi yon nonm ka pran de moun nan yon legliz, l al fè legliz pa l, li ka kase yon kay tou. E mwen menm nan ekip moun k ap tande levanjil mwen yo, m di yo pinga yo mache nan legliz divize. E m gen yon revelasyon k sot ka Bondye dwat, li ap trè difisil pou moun ki mache nan legliz divize sove. M poko resevwa dezyèm fòmasyon an. M jwenn premye flach la. Mèt la di m ke yon moun ki mache nan legliz divize, l ap difisil pou l sove. Paske yon legliz ki divize, ki chire, tout tan moun sa ap kouri, ou pa ka swiv moun sa yo. Ou pa ta ka pè de fanmi, mè de fanmi, pou ap mache nan legliz ki fann. Ou konnen moun se nan legliz sa yo te mache, epi men al fè yon bagay la, e w al jwenn yo. Antanke pè de fanmi, mè de fanmi. Kote w met pitit ou la a? Levanjil trafik sa n ap fè a, nèg ap chire legliz, divize legliz, vann legliz, achte legliz, prete legliz, lwe legliz, ap fèmen legliz la. Non. Moun sali yo. Vin bay eksplikasyon de konvèsyon. Vin bay dat de konvèsyon, vin bay jou de konvèsyon, vin bay nati de konvèsyon. E mwen menm ou wè k ap preche la, m gen dè evènman ki make lespri m e ki mande m pou m preche levanjil la. Jou yo t ap priye avè m, le 6 oktòb 1968 a 10 è di swa, sa bay 41 an. Jou swa sa lè m te met ajenou an. Pandan y ap priye avè m nan, te gen yon kòlman nan anlè tèt mwen. Li eklate, bow! Dyab la sote, dyab la men, dyab la nève. E gen de grenn ki sot nan kan dyab la, dyab la pèdi yon poto mitan. Yo envite m al fè yon konferans nan Fort Lauderdale, nan yon bato de kwazyè. Pandan m nan bato de kwazyè la, nan sal de konferans bato a, m au cœur des mers, pandan y ap pase m kòm konferansye, enben limyè ki t ap limen bib la, li eklate. Pow! M konprann anpil bagay. M konprann toulède eklatman sa yo. Gen moun ou wè k ap mache legliz la, li gon limyè k flache l, li pa kikonk. Lè w ap li le psaume 139 kote l di, Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres toutes mes voies. Et la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. M ta vle w konprann gen moun ou wè k ap mache la, li sou haute surveillance. Gen moun ou wè k ap mache la, les yeux de Dieu, le regard de Dieu, les gens du ciel sipèvize menm kote l ap dòmi. M abitye mwen menm viv la visite des anges, konn vin nan kwen kote m dòmi an, epi flache kote m dòmi an, epi vin chante kantik pou mwen. Pandan m ap preche levanjil la, syèl la konnen m, m gon adrès. M p ap preche levanjil paske se yon preacher k ap bay cho, k ap mache. Non, m p ap mache preche non. Non, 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 non. M gen yon sipèvizyon, le syèl sipèvize m, le syèl konn kote m ye, e le syèl ban m lese pase, le syèl ban m siyati, le syèl ban mwen tout sof kondwi pou m preche levanjil la. M pa pè nannuit, m pa pè lajounen, m pa pè aktivite malefik, m pa pè kèlke mistisism. Paske m resevwa lapèl de Dye pou m preche levanjil la. Ebyen m mande ou menm, Legliz, ou menm k ap pèsevere, m mande w nan priyè pou idantifye apèl ou. Menm jan Labib di, que le Seigneur illumine les yeux de votre cœur afin que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à son appel. Chache apèl ou pou pa nwi moun. Gen moun li se yon wòch sou chemen. Mwen t wè l la, se li, se pa li, se yon rat do kale li ye. Pandan w wè l legliz la la, epi l gen bagay anba chal l ap mennen. Kòman w ta vle ou nan legliz avèk yon pastè, w ap pèsevere la avè l, epi w ap fè yon ti etid anba chal, e l pa konn kote w prale a? Ou gen yon kou w vle pote?